Mesye, nou gon peyi k ap efondre. Sispann. Mesye, nou gon peyi ki kraze plat atè, ki menm rive nan yon nivo ireparab. Li pa posib, mesye. Epi se nan moman sa a ou jwenn yon ekip peti kreten k ap woule pèp la nan farin. Li pa posib. Ce n'est pas le moment mesye pou nou youn ap tire toya sou lòt. Se pa nan moman pou nou youn pa ka jwenn yon akò avèk yon lòt. Li pa posib. Se nou ki bay caricom, se nou ki bay blan an pouvwa sou nou pou l tape do men nou, pou l di nou al chita paske nou pa p regle anyen. Nou pa ka pran desten nou an men, nou pa ka pran yon desizyon antre nou pou n sove Ayiti. Se nou k bay blan an posibilite pou l antre nan koze nou. Kot sa l ye la nou pa ka chita ansanm pou n jwenn yon sòti de kriz? Kot sa l ye la? Vin jwenn yon pèp mouton, tout sa w fè l li aksepte, donk li pa janm oze pran desten l an men. Kijan pou n fè pa gon peyi k ap kraze? Kijan pou n fè pa gon peyi tankou Ayiti? Hein? Kijan pou n fè pa gon peyi nan jan peyi sa ye la a? Ki fini, ki pa gen anyen ladan l ki egziste. Donk, sa vle di ke pèp ayisyen an poko konsyantize l pou l wè ke li p ap viv. Pou l wè ke bagay yo rive twò lwen. Kilè Abraham ap di sètase anndan peyi sa a? Te gon atis, m pa sonje non atis sa a non ki di, ki te fè yon chante ki di alon ti pèp sovaj. E pa vre! E pa vre! Pèp ayisyen an pa okenn sovaj. E pa vre! Si l te sovaj, sa l ap andire la nan moman sa la, li pa t ap aksepte l. Li pa t ap pran l nan men pèsekeswa. Li t ap revòlte, li t ap revandike dwa l. E nan sa n ap viv la la, li t ap chache moun li vle a, moun li di ki pou reprezante l nan tèt peyi a, se li li t ap bay. Pa vin di m pèp sa sovaj, e pa vre. Pèp ayisyen an se yon pèp mouton ke li ye. Li pa posib mesye. Pou sa m wè ayisyen ap andire, li aksepte l, se bagay grav. Pa gen okenn lòt nasyon k ap aksepte andire sa ayisyen ap andire an Ayiti la a non. Se sèl ayisyen wi. Se yon bagay m pa ka konprann. Defwa m konn ap poze tèt mwen kesyon, poukisa menm Ayisyen aksepte viv nan jan y ap viv la la? Poukisa yo aksepte l? Poukisa yo pa ka ini yo, di non yo pa dakò ak sa k ap pase anndan peyi a? Non yo pa dakò ak ensekirite sa a jeneralize sa a anndan peyi a? Non! Abraham di sètase. Eske se konsyans ayisyen ki poko reveye pou yo wè ke, ou di mwens pou yo konprann ke sitiyasyon y ap viv la li anòmal. Li pa posib antan ke pèp pou ap viv jan de sitiyasyon sa yo. Ou anprizone lakay ou, malgre sa w ap mouri. Ou anndan lakay ou, ou pa epanye, w ap pran bal. Li pa posib. Guy, Ban m pale avè w Guy. M wè ke ou te adrese w avèk pèp ou a. Kòm ou resòdi, se pèp ou a. Se pèp ou a ou toujou met devan w e jiskaprezan, e nou kapab konstate l, nou wè ke ou gon foul moun ansanm avèk ou. Ou gon pakèt moun ki moute abò revolisyon w lan. Mwen, m wè w t ap pale, m pran san m, m pran tan m pou m ap tande w. Men m pa wè w sanble yon nèg ki sou brenzenn ou. M pa wè w sanble yon nèg ki sou goumen. Paske w te di l, ou di sistèm nan fò. Ou di ou pa ka pot boure nenpòt ki jan. Ki sistèm? Hein? Mwen m te panse ke se pandan Ariel te la, ou te kapab on ti jan e krent pot boure nenpòt ki jan. Men Ariel leve l pati l kite peyi a san l pa di anyen jiska prezan pa gen yon grenn moun ki konn ki kote l ye. Sa vle di li livre peyi a. Men jiska prezan, se poko gen okenn aksyon ki poze anndan peyi a, on aksyon konkrèt, on aksyon ki ka pot rezilta. Jiska prezan se pale n ap pale. Donk, pèp la pa ka tann, pèp la pa ka soufri ankò, pèp la bouke. E yo pè pale, yo pè pran lapawòl. Li pa fasil. Donk, yo gen espwa sou ou. Mwen menm, m vin di w Guy. Eske w ap tann Caricom avèk Ariel Henry met ansanm yo boure yon moun nan palè nasyonal, apre sa pou w fè sa w gen pou w fè a? Eske se sa w ap tann? M panse ke ou ta sipoze di pèp la Sa ki pi enpòtan an, se kilè, ki jou Palè Nasyonal ap okipe. Paske si ou pa di sa, se caricom ki pral, ki pral, ki pral boure yon moun anndan Palè Nasyonal. E lè sa a, m pral, m pral, m pral jwenn yon pakèt nèg nan manifestasyon k ap rele aba moun caricom pwopoze a. Paske li p ap vin fè travay popilasyon an vre. Se sa m vle nou konnen. Se sa m vle nou konprann. Se pa divizyon k pou genyen nan moman sa a. Se inyon. Se tèt ansanm. Se kominikasyon. Se pa pawòl anpil. Pèp la pa bezwen diskou. Pèp la bezwen aksyon konkrèt e k ap bay rezilta. Se sa pèp la bezwen. Donk, mesye aranje nou bay pèp la rezilta. Gen moun anndan peyi a toujou. E m pa ka konprann peyi Dayiti a chak fwa li rive nan jan de kawo sa yo, nan jan de sitiyasyon sa yo, nou pa janm ka jwenn yon moun, yon vrè Ayisyen ki pou pran desten peyi a nan men, san lèd blan. 100 nèg caricom pou jwenn yon vrè ayisyen ki di bon nan sa ayiti ye la donk mwen menm m pran m pran chay sa m ap pot fado sa paske m bezwen ayiti chanje m bezwen ayiti pran yon lòt direksyon se yon moun ki pou fè l se yon ayisyen ki pou fè l e ayisyen sa fòk li se yon vrè ayisyen Fòk li gen kolòn vètebwal. Fòk li pa pè blan. Fòk li pa pè moun. Fòk li ka defann nasyon an. Fòk li ka defann popilasyon an. Se yon moun konsa n ap chache met lan tèt peyi a. An nou rete la, n ap tann caricom boure moun li gen pou l boure a nan palè nasyonal, apre sa pou n fè manifestasyon mesye. Nou pa serye mesye. Li pa posib. Li pa posib. Ayiti pa merite sa. Mesye chita ansanm pou n wè si nou te kapab jwenn yon akò ki difisil paske twòp trèt nan mitan nou, twòp pa serye, twòp nèg k ap chache met nan pòch, twòp nèg k ap chache manje. Li lè li tan mesye pou n bay peyi a yon chans. Li lè li tan pou n kite, pou n kite ti rès la pou ti jèn yo avanse, pou ti jèn yo evolye, pou ti jèn yo entegre enstitisyon peyi yo. Li lè mesye. Li lè nou la lontan, nou vire won, nou fè wonn peyi a. Nou toujou la. Mesye bay peyi a yon chans.